Mezanmi, fanatik fidèl an mwen yo, bonjou, bonswè, sa depan de lè nou pral gade ti videyo granmoun ti bradis la. E san pèdi tan, jodi a nou vin pale de de gwo bout tonton atis, e de ti komik ki ta fè moun ri nan Repiblik Dominiken. Men m tande yo di yo ti komik, mwen se lè mwen menm mwen kwaze a de ansanm ake yo pou m wè ke si yo ti komik vre. E tout moun konnen, tande pale de Kalezo Kologèt avèk Nini Kologèt. A se mwen se konsa m pale. E frè e sè ak sè m yo, e nan moman n ap pale la, Kalezo nan gwo difikilte. E pou m byen di w ke se de komedi mwen renmen gade anpil antanke granmoun e ki komik tou nan sosyete a, m tande yo di yo komik, se lè m kwaze a de ansanm ak Kalezo avèk Nini an pou m wè si yo komik vre. Pou mwen menm m wè ke si y pa kenbe konpa granmoun ti bradis la, paske nou konnen kisa k ti bradis. Enben mezanmi nou pa wè menm pawòl, m ap pot kichòy pou nou. E Kalezo nan gwo difikilte, paske tout moun konnen ke Nini vwayaje, l ale Tazini. M pa konnen jan yo di l la, Tazini, l al Tazini, kidonk fanmi ale e rantre li Tazini. Mezanmi, Kalezo depi otrejou, bon mwen, e Nini ale lendi, ya, Nini vwayaje lendi. Men, pandan se te nan avyon an, e Nini gen mal avyon, li t ap vomi nan avyon an. E se pa serye m ap di nou wi. Pandan Nini nan avyon an, e ke, e ou konnen ke li poko te janm moute avyon, e li t ap vomi nan avyon an, se jiske anpil difikilte. Ou konnen lè yon moun vwayaje premye jou, e l ap moute avyon, lè l rive anlè a, gen sa tou, e balans avyon an bay, se jiske moun nan ap vomi kanmenm. A wi! Serye se wi. E mezanmi, m ap mande nou videyo a, pataje, fè Nini jwenn videyo a, fè Kalezo Kologèt jwenn li, se jiske di granmoun ti bradis atake yo. E mezanmi, frè m ak sè m yo, Kalezo pa manje depi jou lendi Nini ale a. Kalezo pa bwè, Kalezo pa, menm ti gout dlo frèt, Kalezo pa bwè. Tata fè manje pou li, Kalezo manje pa dou nan bouch a li. Ti fi piti di Kalezo, e pa mouri Nini ay mouri, Kalezo fè w manje pa Kalezo, e madanm a w renmen w, e li p ap twonpe w. Malgre moun yo pale avèk Kalezo, Kalezo pa vle pran kolè. Kounye a si w wè, li vin kanpe tankou si, tankou yon ti fi la, yon ti fi, yon ti fi. Afòs li pa manje, l ap panse a bèl bagay a li, e Nini. Men m pa ba w manti. Mezanmi, lè de moun damou, de moun damou ki t ap viv, se jiske li gate yo. Bon, Kalezo m ap di w ben, pran kouraj, se jiske lavi a se konsa l ye. Se pa mouri Nini ay mouri, se vwayaje li vwayaje, se fanmi a li ki rantre Etazini, ok. E pou m byen di w Kalezo, nou t ap bay plezi sou YouTube, sou TikTok, sou Facebook, m renmen gade nou anpil. Men antanke yon granmoun e sètiske, mwen vin fè ti videyo sa, mwen menm m atake nou. Kalezo, fò w manje, fò w manje bòdè. You know what I'm saying? Ay Nini kounye a lè rive lòt bò a, se angle mwen, m ap gade yon videyo avantyè, kote ke ti pit la ap kriye, li di, wait for me, wait for me, sa wait for me an vle di Nini? M konnen w pral gade videyo a. M ta renmen ke w ban m esplikasyon sa wait for me an vle di, paske granmoun nan bezwen klè. You know? Ah, men mete you know. M pa menm konn sa m ap di a mete you know nan bagay a moun yo. A vrè di vre Kalezo ou gon bon fanm nan men w. Ou gon bon fanm nan men w ki renmen w. Fanm nan damou a ou menm. M t ap gade yon videyo kote ke l ap kriye. Se jis ke l ap kriye di jan ke li sonje w, jan ke l ap panse a ou menm, l ap toujou renmen w. Kalezo, manje yon ti manje non pou pa mouri. Si w mouri kite bèl fanm sa, se yon lòt nèg ki pral jwi. Enben, prefere manje, e se pa mouri lay mouri, bwè kalezo, sèsis kalezo, fò w manje. Met gason sou ou, met gason nan gason w pou manje kalezo, epi pale ak madanm a ou regilèman. Epi ke li menm tou l ap rele w, se jis ke pou nou dyaloge, se jis ke lanmou an toujou la. E se vre, m konnen ke ou pa ka manke l, li pa ka manke w tou. Pran kouraj, se jis ke mwen menm granmoun Ti Bratis, mwen atake nou. Ou pa ka kanpe tankou yon ti fil konsa Kalezo, fò w manje Kalezo. M ap gade yon bagay fè avanse sou, kòman, kasayòl, kasawòl la. Kote ke li kanpe tankou ti, m ap gade. Li pa manje, li pa bwè. Enben, Kalezo, gason an, met gason nan gason, manje, se jis ke Nina ap vin jwenn ou bak. Bon, menm mete bak nan bagay a moun yo. Bon, m pa gen machin nan men mwen, m ap di bak. Mezanmi fanatik yo, silvouplè, fè videyo a rive jwenn Nini, Nini Kologèt, Kalezo Kologèt, Tata, Tifi Piti. Bon, mwen tounen skrisi bòt an wè, m atake nou. Epi y ay mennen Nini èpòt la ankò. Tout ap kriye, ga Kalezo ap kriye, pa ka kenbe djo non. Hey! Mezanmi, se konsa lè de moun damou konsa ke yo ye. Mwen, bon, kòm mwen menm tou m granmoun, granmoun an wi. Se jis ke m pa gen jalouzi, m pa gen kriye, m pa met dlo nan je pou moun. Enben Kalezo, bagay yo e konsa l ye wi. Men se pa kite fanm lan kite w. Se Etazini l ale la, li pale angle. M kwè ke l ap tounen bak. Bon, men tounen di menm bagay la ankò. Pa Bondye. Enben fanatik yo, enben, se te ti videyo sa m te pòte pou nou. E de istwa de Kalezo k ap kriye pou Nini k al Etazini. E fè videyo a, silvouplè, rive jwenn Kalezo, rive jwenn Nini, rive jwenn Tata, rive jwenn Tifi Piti. Enben, se la mwen kite nou. M swete nou ka enjoy nou, pataje, ekri yon kòmantè pou granmoun Ti Bradis, epi mwen menm, m ap vin avèk repons videyo a pou nou. Depi Kalezo tag mwen, Nini tag mwen, se yon zen yo mande mwen. Mwen granmoun Ti Bradis, nèg Kap Ayisyen, Tony Skrizi bòtan mwen, depi yo tag mwen ba videyo a, se yon zen yo mande m. Epi m pral lage pou nou, baw!